Bonjour, bonsoir tout le monde. Donk, se yon plezi ankò nou rantre lakay ou avèk yon lòt videyo sou chanèl sa. Mèsi a chak moun ki deja ban nou abòne an, a chak moun ki pran e pozisyon yo pou yo pataje travay sa. Fòk nou diw ke san ou menm travay sa li pa posib. Donk, yon gwo mèsi avèk chak moun ki deja pran angajman sa pou ede travay sa grandi. Donk, semèn sa gen anpil enfòmasyon k ap veyikile sou entènèt lan kote ke anpil moun ap poze m kesyon, Waykel, nou wè gen plizyè moun ki rantre o Brezil san viza, èske s on bagay ki reyèlman posib? Donk, nou menm nou pa t pibliye enfòmasyon sa, se paske nou potko si de enfòmasyon an ki fè ke nou pa t gentan ba ou l. Donk, fòk nou kapab reponn avèk moun sa yo, wi, s on trè bon travay e nou di mèsi avèk tout zanmi sa yo ki kontribiye pou travay sa a. Donk, kote ke plizyè moun ki isit o Brezil, nou konnen ke kòman viv aleksteryè peyi Dayiti ye, jodi an nan kontèks peyi Dayiti twouve l, kote ke anpil moun gen pitit, anpil moun gen madanm, donk moun sa yo, y ap viv trè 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 lwen fanmi yo, sa fè bon bout tan kote ke yo pa ka kwaze avèk moun sa yo. Donk, fòk nou di gen de jèn ki nan zòn Porto Alegre, isit Brezil, donk ki siyen yon petisyon, ki antreprann yon pwosesis, dizon, kote ke moun sa yo ki genyen pitit, ki genyen madanm, donk yo kapab rantre Brezil. Donk fòk nou di se pa yon bagay kòmsi ke tout Ayisyen pral kouri pote boure, kòmsi ki valab pou nou menm tout Ayisyen. Fòk nou di ke se moun ki gen pitit, moun ki gen madanm, ok, lè nou pale de frè, sè, moun sa yo, donk se pa kouzin, se pa jan de moun sa yo. Sa vle di se de moun ke ou kapab pwouve ke ki se pwòp fanmi w, donk moun sa yo, yo kapab rantre. Menm jan te gen de jèn isit la tou ki antreprann yon pwosesis kote ke anpil moun t ap pèdi viza pandan peryòd kowona sa, e jiskaprezan Copa Airlines pa janm pran pozisyon pou l vwayaje ann Ayiti. Donk nèg yo te antreprann yon pwosesis osi kote ke anpil moun kapab sòti Ayiti rantre Brezil alèd de pwosesis sa. Donk nou di anpil mèsi avèk zanmi sa yo ki toujou ap panse, k ap fè bon bagay. Donk se pa sèlman sa k mal nou fè, lòske yo fè sa k bon an, fòk nou aprann apresye l paske jodi an prè de 180 Ayisyen rantre Brezil, yo vin jwenn fanmi yo kote ke se yon bon bagay nou twouve l ye. Donk, e viv lwen fanmi w, se pa yon bagay ki osi fasil. Donk moun ki gen madanm, moun ki gen pitit, nou kapab konprann sa. Donk, zanmi yo arive antreprann pwosesis sa. Wi, li vrè, men anpil Ayisyen pral pote boure sou li. Donk, fòk nou di yo ke pran san n silvouplè. Se pa yon bagay kòmsi ke ki te antreprann yon jou kòmsi l fèt. Moun sa yo, avan menm ke yo arive, e dizon, antreprann pwosesis sa, donk dokiman yo, yo te depoze davans deja, donk dè jou alavans kote ke nou menm nou pa ka di w nan konbyen tan ke yo te reyalize pwosesis sa. Men se si ke n ap fè an sòt pou ke nou kapab rantre an kontak avèk jan de nèg sa yo ki mennen pwosesis sa, pou nou konnen kòman l ye, pou nou konnen konbyen tan ke yo te pran, e pou nou konnen kòman tou yo kapab regilarize jan de sèvis sa pou rann aske e ou menm ki gen rezidans 5 an, 10 an isit Brezil, se pa nòmal kòmsi ke ou la ou pa ka rantre yon fanmi w lan peyi an. Donk, nou di anpil mèsi avèk zanmi sa yo. Donk, non pa m se Waykel Jean Michel. Donk, rete abòne avèk chanèl lan. A byento pou yon lòt videyo sou chanèl sa. Mèsi anpil.